menm. A, moun yo wè, moun yo wè, wi, moun yo wè, moun yo wè la, wi. Moun yo te wè, wi, ok, w ap di se mwen, moun yo te wè w. Ou pa konnen, donk. Dayè, tout moun te wè se kanpe m kanpe. M kanpe. Tout moun wè m te kanpe, kanpe m kanpe. Ok, ou te kanpe, sa w vle di pa la, ou te kanpe, ou kanpe. Oh, m te just te kanpe cheri, kounye a ou di se mwen pran, m te kanpe. Donk si m pran feeling, gon bagay ki t ap ban m feeling, ebyen. Donk tout moun ap pale de yon sèl sèn, valè sèn ki nan, non, de sèn. Wi, paske yo t ap, yo wè, ou t ap bo a do a, ou t ap fè ti manyen, ou konprann. W ap chèche bagay, w ap manyen, w ap fè ti woule. Ti woule, ti manyen. Non, non, non. Non, m ap chèche, oh, bon, m ap poze w yon kesyon. Kounye a la, bon, gade, m ap poze w yon kesyon. Paske menm, m sou fè dezòd jodi a. Bon, e si m te dedouble nan men w, sa k t ap pase menm? Paske pa modèl manyen sa a. Modèl manyen sa a, e si m te dedouble nan men w, sa w t ap fè la menm avè m? Ou t ap gen kriz? Ou t ap fè nan lopital? M mande w si m te. M t ap mennen w lopital. Ok. M t ap mennen w lopital. Ou t ap chèche maladi pou mwen, pou mennen m lopital. Si m te dedouble nan men w, kisa w t ap fè? M t ap mennen w lopital. Paske modèl manyen sa a, modèl manyen sa a yo, bagay ti bo sou do, bagay sa yo, ti bo byen, bagay, konprann ti bagay. E ok, wi. Ti bagay, ti bagay, ti manyen sa yo, m te ka dedouble nan men w. Sa k t ap pase kounye a la? Bon, si yo poko wè videyo a, fò n al gade videyo a kounye a pou nou wè modèl manyen yo. Paske m pa konnen de ki modèl manyen pou n ap pale. Donk, si w poko gade videyo a, al gade videyo a pou nou wè de modèl manyen pou n ap pale yo, paske mwen pa konnen yo. E m wè tout, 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 kòmsi tout moun nèt ap pale de modèl manyen an e de modèl sèn nou fè nan lari an. Donk mwen m pa sonje anyen de sa nou te fè nan lari an, m pa vrèman sonje anyen, m pa konn kilè nou te fè l. M pa sonje tou non. Ou pa sonje? Bon, si w pa sonje, m p ap sonje. Bon, si w pa sonje, kijan mwen m ap fè? Wi, y ap tou rize, wi, yo konn ti rizèz, y ap tou rize. Oh, enben, non men, si w pa sonje, kijan m ap fè sonje? Paske si nou te nou de yon kote, so ou pa sonje, m pa sonje tou. Nou te nan menm sitiyasyon, so. Pa sonje anyen tou. Ki sitiyasyon n te ye? Hein? Ki sitiyasyon? Yon bagay pozitif, yon bagay pozitif, yon bagay pozitif. Sa ki pozitif? Yon sitiyasyon pozitif, yon bagay konsa. Mwen, yon bagay m twouve ki ineksplikab, kòman Smini fè kole nou ansanm konsa pou l montre tout bagay sa? Bon, Mande Smini. M pa fè videyo. Ou pral mande Smini paske. Mande Smini, mande Smini, mande Smini ki sa l fè, ki jan l fè fè l. M chanje nimewo telefòn, m bliye nimewo Smini. Donk, m ta renmen mande Smini kòman li fè fè bagay sa paske. N ap kite kesyon sa pending paske nou pa gen repons pou li. Men mwen mwen di w m te ka dedouble nan men w paske modèl bagay ou t ap fè yo, modèl manyen an te ka gen pwoblèm. Pa t ap fè modèl anyen non wi. M te ka dedouble nan men w, m te ka dedouble, ay, mwen. Pa t ap fè modèl, se. Paske modèl manyen sa yo. Te ka dedouble nan men w. Fedna yo ap mouri anba live la. Èske Fedna yo jalou? Y ap mouri anba live la. Oh, men fanatik mwen yo jalou tou, yo jalou, yo jalou tou wi. Anpil, anpil, anpil. Ah, m panse m gen plis fanatik ki jalou pase w. M gen plis fanatik ki jalou pase w. Paske m gen plis fanatik fi ke gason. Mwen m gen plis fanatik fi tou. Donk medam yo jalou. Sa vle di fanatik mwen yo. Yo kòmanse ap pale. Yo fè jalouzi. Sa vle di ke depi on fi ou pull up, fòk se yo menm ki pou, ou konprann, bay otorizasyon pou yo di si yo renmen w pou atis yo an. Ou konprann, si yo wè bagay la k ap fèt. Se yo k pral mennen ankèt sou ou, yo al chache pou yo konnen èske ou p ap vin tiye atis la ba yo, paske aprè tout kou m fin pran yo la, fanatik yo p ap kite yo vin tiye m pou granmesi la pou yo pa jwenn bèl mizik. So, se si. Men gon fanatik ki di l ap fò. Donk kounye an la, si yon fi ba ou, fò yo konnen si w p ap vin fè m soufri, èske w bon pou mwen, kisa w pral fè, paske yo p ap kite w vin tiye atis lan pou yo, ou konprann? Si mwen menm m ta fè w soufri. Ou te, apa w te fè m soufri nan bagay la? Apa w te fè m soufri nan bagay la? Apa w te fè m soufri nan bagay la? Men kisa? Ah, nan anyen. Men fanatik yo poze yon pakèt kesyon la wi, wi. Bon, e nòmalman nou pa, bon, nou konnen ke nou pa vin pou nou ret anpil nan live lan. So, sa vle di ke nou p ap gen chans pou nou reponn kesyon tout fanatik yo. M panse ke n ap fè yon live ankò, n ap gen pou n fè yon live ankò, kote ke n ap ka pran kesyon, epi n ap ka pran fanatik tou nan videyo, nan live lan pou yo poze kesyon. Gon fanatik ki di sa, fò w reponn li. Wid, èske w gen mennaj? E si mennaj ou t ap gade sou? Èske m gen mennaj? Èske l gon mennaj pou mwen? Non, fò l di m, èske l gon mennaj pou mwen? Kounye a, fò l di m èske l gon mennaj pou mwen pou m konn kijan pou m reponn. Ou tande fanatik la di èske w gen mennaj? Fòk mwen konnen èske l gon mennaj pou mwen. Poukisa l mande m si m gen mennaj? Si l gon mennaj pou mwen, bon, m ap di, m ap di l, se yon bagay pozitif. Si l pa gen mennaj pou mwen tou, ok. Men fò l prezante mwen mennaj, lè sa, lè l prezante mwen mennaj lan, la poze m kesyon sa. Si l gon moun pou mwen prezante m li, epi la poze m kesyon sa aprè. Nou tande? Wi, di si w gon moun pou li, w ap prezante l li, epi l ap poze w kesyon. Poukisa w oblije repete l lan? Poukisa w oblije repete sa? Yo tande sa m di an, ou repete l ankò. Poukisa w oblije repete l? Yo tande.